kisa mwen vin pale? Mwen konnen anpil nan nou konnen Roody Roodboy sot fè yon live la mezanmi, li bat yon gwo rekò. E nou gen Fedly Jean Baptiste ki ta pral pale de live Roody Roodboy la. Nan moman ke nap pale la, nou gen Rutshelle ki unfollow Fedly Jean Baptiste. Men nou pral moutre w poukisa. Avan tou, ann al li pòs Fredly Jean Baptiste la ansanm avè m. Fredly Jean Baptiste ta pral ekri sou paj Instagram ni kote li ta pral di, Makomè unfollow mwen aprè show Trinity Roody a, jis pou de twa bèl ti pawòl m te ekri pandan show a epi konplimante atis la. Si followers te lajan, m tap leve san yon goud nan demen maten. Bouch mwen tap blanch, m tap mouri ak lafen, podyab, m pat panse bagay la te serye konsa. Ok fanatik yo, sa se pòs sa Fredly Jean Baptiste te fè kote li te di atis la kraze lit la sou li. Ebyen, li di se pou de twa bèl ti pawòl li tap pale e konplimante atis la an palan de Roody Roodboy. M panse anpil nan nou ta renmen wè kisa Fredly Jean Baptiste tap di. Ebyen nan videyo sa Fredly Jean Baptiste tap pale, li te menm lonmen non Wendy ladanl tou. Ann al swiv ansanm avèm tout koze. Yon ti videyo ansanm avèk nou, bon pa demen non, dizon aswè, aprè midi an. Map pataje ti videyo sa avèk nou. Nou wè moun ki Ayiti yo, mesye, banm yon ti, mesye. E fanatik chinwa yo, m ta renmen nou met yon ti dife anba live lan mwen silteplè. Fanatik Wendy yo. Fanatik Wendy yo, m ta renmen nou mete ti dife Wendy. Mete yon ti dife anba live lan fanatik Wendy yo. On ti dife, on ti dife, on ti dife. Fanatik Wendy yo, moun kap tann Wendy yo. Ok? Moun kap tann Wendy yo. The real king. The real king. Le vrai king, moun kap tann misye yo. Ok Wensley. Moun kap tann Wendy yo. Le vrai king, le vrai roi. Ok mete dife anba live la. Moun Wendy yo, Greg promo mete dife. Promo hit mete dife. Tatiana mete dife. Non sèl Wendy. Sèl Wendy. Sèl Wendy. Se bon atis ki pi anraje ke tout moun la. On grenn moun ki ka fè sa Roody sot fè a la apre Wendy se misye pa la ankò se Marco Jackson. Non e. Pa gen moun ki ka fè l sa menm. Si Bobby resisite ok. Pa gen sa menm, pa gen moun ki ka fè sa menm. Ou wè rekò Roody mete a la, pa gen djaz. Menm lè w met 2 djaz ansanm lewa. Menm lè w met, bon mesye, m ka ale pi lwen. M ka ale pi lwen. M ka ale pi lwen. Menm lè w met 2 djaz ansanm, pa ka bat rekò Roody a. Devan Bondye. Devan Bondye. Hein? Klass Nu Look, dwat. Ou ka sezi wè Klass Nu Look pa bay rezilta sa wi. 100 000. Lewa, 100 000. 100 000. Ok fanatik mwen yo, m panse nou sot wè tout bagay. Kounya pati sa se pou nou li ye pou nal kite kòmantè pa nou. So se konsa Fredly Jean Baptiste tap pale de live Roody Roodboy la kote l tap di se sèl Wendy ki ka kraze rekò sa. So Roody Roodboy plase nan tèt klasman avèk live li a, se sèl Wendy ki ka vin kraze rekò sa. Ebyen ma. Bonsoir. Chanpyon kanaval. Chanpyon kanaval. Chanpyon live. Chanpyon live. Pa pran pòz nou pa wè. Yo pran pòz yo pa wè l. Nou wè wi. Whatever sa w te ye a ou te kontribiye pou live sa. Mèsi, mèsi a tout kè m, mèsi. Yè swa, Roody Roodboy te fè yon ti live kote li t ap remèsye sponsò, fanatik li yo, an menm tan li bay kèk detay ke nou pa t konnen ki te pase nan show a. Kòman nou ye? Nou pa pli mal? Sa n ap jere, nou pa pli mal? Manno Beats. Poze. E ou l ye? Nou ka pran Cash App, nou ka pran Zelle. Li ka pran Cash App. PayPal. Li ka pran Cash App, li ka pran Zelle, li ka pran PayPal. Yo pran pòz yo pa wè l. Yo wè l trè byen, hein. Yo wè chif yo. So, m vle salye nou tout. E m te vle pran yon ti tan aswè a pou m te remèsye nou. Remèsye chak grenn nan nou. Espesyalman, menm si m te deja fè l nan fen live la, men m konnen ke tout sa k ap akonpli la yo, aprè volonte Bondye, aprè efò, disiplin mwen menm avèk ekip mwen, se nou menm fanatik Roody Roodboy ki pèmèt tout sa n ap gade yo la fèt. Si m pa t santi m responsab, si m pa t santi m gen on valè moun, on valè fanatik ki ap tann on rekò nan men m, ki ap tann yon bèl pèfòmans nan men m, m pa t ap fè ankenn efò, m t ap just parèt, epi m chante de twa mizik, epi m ale. So m panse tout efò sa yo se te pou nou, e se nou menm ki te ban m enèji sa pou m, pou m. Fè sa wè nou fè yè swa a. Yo pran limyè lakay Manno Beats, men yo pa pran limyè nan telefòn pa m. So, EDH, pa bliye ke se lakay Manno Beats ke m ye la, yo pran kouran. Gade, a pa m pa okenn ti tonton k ap ri. Fò n ri wi. Vwala, vwala Ayiti. Se sa k Ayiti a. So, pandan nou lakay Manno Beats, yo pran kouran an. EDH, EDH ap bezwen ti kachap. On ti Men sa k Ayiti a. So, se tout reyalite sa yo m vle n konprann. Ok? Pandan nou nan live, n ap byen pase, byen chante, bidip, pwoblèm mete pye, mizik kanpe. Si nou pa t gentan fè tout sa n gen pou n fè, si n pa t gentan met granmoun sou nou pou n jere, gade, lè kon nou t ap mal pase. Èske w konprann? So, m vle tout Ayisyen pa kondane ankenn atis ayisyen lè w wè yo fè yon efò pou yo fè yon bon bagay pou nou. Paske santi bon koute chè nan peyi sa. Nou fè yon mwa repetisyon avèk dansez yo. Nou fè, non pa avèk dansez yo. Dansez yo nou pran, nou fè prèske 5 a 6 jou repetisyon avèk yo. Men nèg yo, nou gen yon mwa n ap repete avèk nèg yo. Sof samdi ak dimanch. E nou samdi ak dimanch. E nou ka te santi sa nan vwa m tou, n ap santi ke vwa a te epuize. Men sa pa t anpeche nou fè yon bèl show. N ap big up tout djaz, n ap big up tout chanpyon yo ki abitye fè gwo bagay, bèl bagay. N ap big up ekip ki te fè yon bèl live. Talè a m te ansanm avèk Shabba. Pa bliye ke te Shabba ki te prete m tanbou pou m te repete. So Shabba big up, big up Shabba ekip ki te prete m tanbou paske nou t ap pede lwe sal repetisyon. E kou a te vin anpil pou nou pou chak jou n ap peye sal repetisyon de 2 zè a 7, 8 è di swa. So bagay la te yon ti kras difisil. Epi, epi nou vin panse a fè pwòp sal repetisyon nou. Manno Beats ke nou konnen an, prete m yon miksè, epi Shabba prete m tanbou, m lwe yon batri, nou fè pwòp ti sal, Aspen gen speaker, nou fè sal repetisyon nou, nou repete. Bon, nou gen yon valè kòb ki depanse. Si management deside bay pale de chif ke nou depanse yo, ya fè sa. Men men menm, objektif lan se pa ni kòb ki depanse, ni kòb ki antre, men se te satisfè nou menm, fanatik. Se te kenbe Roody Roodboy nan level li abitye ye a e menm depase sa li abitye fè deja. So m panse ke bagay sa yo m akonpli an, li pa fèt pou kò m, li fèt avèk nou menm ki rete anba live la de kòmansman jiska lafen. Li fèt avèk chak grenn moun ki kontribiye nan sa, tankou Enjenyè Guercy, Reginald Georges, Harry Luc, Harry Luc, yo brother, konpliman man, mèsi anpil, Carel, e Carel Pèd, Harry Luc, Patrick Amazan, Reginald Georges, so manager m Joslo, manager Narcisse, so san moun sa yo, pa t ap gen live sa ke nou t ap gade a la. Pa t ap gen live sa san mizisyen yo, Samy, yo big up man, Sage, e Pino, Tines, yo Eddy, Baby Joe, Junior, e Mia, BJ. So san nou pa gen live lan men. San nou pa t ap gen live sa. Nou fè anpil sakrifis, men m panse ke nou bay yon bèl rezilta e anpil fanatik satisfè. E sponsor nou yo, Wonm Bakara, Joker Electronic, Moto TVS, iNet ki ba nou entènèt ki slow. So, n ap big up Majistra ADM, Will Smith. So, nèg sa ki toujou bò kote m chak jou. N ap big up ti frè m Ansi, e ki se chofè nou. Misye kondwi monte desann al chache manje. N ap big up Kwen 95 e ki te sipòte nou anpil. N ap big up Kay Pipo ki te sipòte nou tèlman mizisyen yo manje. Mizisyen yo manje, yo bwè, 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 yo manje, yo bwè. So si pat gen Kwen 95, si pat gen Kay Pipo, e m gen enpresyon gaz t ap anbare nou. Ase pa gen kòb, pa gen bidjè, men nou fè bagay yo jan pou n fè yo. So, m panse tout moun satisfè men, se te yon bèl eksperyans. E kameramann yo ki pat vrèman konn show a nan jou a yo aprann konn tout detay yo. Sa vle di ti enpèfeksyon ke n ap gade petèt moun ki gen bèl zye yo ki konnen kijan l ta dwe ye. Se si ke si m ta fè yon show pre-anrejistre, m t ap met bagay nan men tout moun nèt. Se live live nou fè l. So, pa vin kriye. Sòti la San Cristobal. M santi vwa ap fè chè de poul. Misye panse m pral bay vizaj maestro a. Bon, m di w, fò pale moun yo nivo fatig ki te gen tou pou vwa a menm. Yo. Moun yo pa konn a ki lè w fin repete non, brother. Yo. E m fin repete jou show a, m fin repete a 8 è edmi. Wè. Ok? Nou la depi a midi. Nou fin repete tout show a nèt, refè, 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 refè. Nou fin repete show a a 8 è edmi. A 9 è pou nou kòmanse, pwoblèm. Polisye k pou te la pou fè sèn yo, polisye yo poko rive. Se sa k fè w wè nou bay delay a, nou an reta. Gade. Bay live live sa a. Si yon moun ou pa gen metriz, pa antre kò ladan. Paske twòp enprevi. Tout moun pa gen menm sousi a men. Level stress sa anraje. Yo, tout moun pa gen menm sousi a. Tout moun pa wè bagay yo menm jan. Yo pa gen volonte pou fè bagay la akonpli menm jan avè w. So m gen mizisyen, m pap di kiyès, men youn nan mizisyen yo, 8 è edmi nou fin repete a e lè sa l al lakay li. L al benyen wi. 8 è 58 pou live mwen kòmanse a 9 è. Jwè a lakay li li poko rive non. Non ba yo te di. Sa vle di, gen yon pakèt strès. Pandan w wè n ap byen pase, n ap enjoy la la, n ap trip, n ap vibe, chaje pwoblèm. Nou gon behind the scene ke Woodmack te la. Antouka pa chanje bòkò jiskaprezan misye ap jere. Non, ala bòkò ta alèz papa. Se ta pou bòkò sa t tèlman fè kòm li t ap kite bòkò. Depi sou 2 kanaval yo bòkò a t ap rele. Yeah, so, guys, chak grenn moun ki voye, ey! M gon news pou ou, gon nèg ki voye 0 dola 70 pou mwen wi. Genlè misye se jenerik show al gade sèlman. Misye di m, pa bliye m non atis la. Ey, lè m fèk lage postè, postè ki gen zèl, paypal, moncash la, gon nèg ki voye 10 goud. Gade! M konprann doulè maestro wi. Non, maestro voup voup wi la yo. Si w al mennen swen w. Si w al mennen swen w sou le pèp. W ap kriye wi. Non, maestro. Oh chè sponsor, san nou m t ap mouri nan fim nan. Sponsor m yo cheri. San nou m tap mouri nan fim nan. Men gen anpil moun tou man, gen anpil moun, gen anpil fanatik ki bay anpil, gen anpil moun ki fè jès. Anpil sipò ya. E m jwenn anpil sipò. Gen anpil fanatik, sa k voye 100, sa k voye 200, sa k voye 300, sa k voye 500. Men gon vagabon k lage yon 0 dola 70. E l ap tann Gade. E l ap tann big up wi. Oh, alèz. Li di pa bliye m non atis la. Talè mande voye kòb la ba. Yo. Monchè live sa son bèl eksperyans man, bèl bèl eksperyans. M